Tout konnen se pa Moïse Jean Charles ki di l. Moun ki nan ankèt yo, pa bliye gen Ayisyen, gen etranje. Moun ke yo arete yo, yo temwanye ke blan an te okouran. Atansyon, en. Men la ankò, moun yo pa bay nouvèl. Kisa yo rele blan? N ap pale gwo blan yo, notamman la CIA. Moun yo temwanye ke les Américains étaient au courant. Yo temwanye ke les Américains étaient au courant du coup. Ok? Men kounye a, men kounye a, reflechi sou sa m pral di la kounye a. Gen ekspè etranje, gen ekspè ayisyen, ok, ki ap mennen ankèt la. Men, vwala ke gen ameriken, sètadi gen moun ki gen nasyonalite amerikèn, ki se ameriken, ke yo arete, gen moun kolonbyen ke yo arete, men èske nou pa twouve ke li biza, sa biza la, nou ka di m sa biza, ke ekspè etranje sa yo, yon ansanm de moun etranje, notamman ki nasyonalite amerikèn oubyen kolonbyèn, san prezans anketè ayisyen. San prezans anketè ayisyen. Ok? E kèlke pa, mwen menm, mwen mete sa yo rele yon question mark sou li. Kisa k fè ke ekspè etranje yo, yo deside e yo vle pou yo entèwoje sispè ki de nasyonalite amerikèn yo avèk sispè ki de nasyonalite kolonbyèn yo, san prezans ekspè ayisyen yo? Poukisa chwa sa a? Poukisa opsyon sa a? Poukisa mizaleka sa a? Poukisa mizaleka sa a? Ok? Poukisa? Donk sa se bagay pou nou chèche konnen. E m ban nou garanti, li pa fè, e li vin parèt sispèk. Li vin parèt sispèk otomatikman. Pa bliye sa k te pase nan kad de dosye frap la. Dosye frap la, nou fè yon pakèt tan ap mande pou yo bay dokiman frap, etsetera. Men pou yo te fè kisa? Se pou yo te kapab gade kiyès ki enplike nan sesi, kiyès ki enplike nan sela. Men, nou panse ke koudeta kont Aristide an 1991 lan, se pa Ameriken ki te sipòte l, se Ameriken ki te fè l. Dakò? Malgre Jean Bertrand Aristide al pran refij li, trè sètènman, alafen, lakay Ameriken, apre sa yo vin mennen l tounen, fè gwo seremoni, etsetera. Men se konsa sa toujou fèt. Donk, yo sèvi avè w, yo ba w yon liy pou w pa depase, enben depi w deside w ap depase l, enben otomatikman yo di w monchè, yo dezole pou ou. Yo dezole pou ou. Blan an te konnen ke Aristide yo te aksepte l, se paske Aristide popilarite l, se swa yo te tiye misye avan l pran pouvwa, oubyen yo kite misye monte, paske yo pa t ka bare popilarite Aristide, men sof ke yo di y ap jwe avè l, men sof ke gen bagay yo p ap pran nan men l. Aristide, sou baz popilarite l, li deside panse ke, kòmsi m ta di w, li gen tout maj devan l, epi l ap frape, l ap di sa l vle, patati patata. Non. Non. E blan an rann li kont ke, monchè, li panse ke fò l rive netralize misye, e sèl fason pou yo netralize misye, se mete misye atè. E poukisa yo pa t menm kite Aristide fè 1 an? Se paske yo rann yo kont si Aristide kontinye nan liy sa l pral la a, yo p ap ka kenbe l. Yo di, se pandan fè a cho a pou nou bat li. Men kijan Aristide pran koudeta. Men kijan yo mete Aristide atè. Jèn timoun yo, m ta swete n ale, n al li yon liv ke Erol Jean François ekri ki rele Le coup de Cédras. Al li liv sa a, li rele Le coup de Cédras. Gen yon ansanm de bagay n ap konprann, n ap konprann nan preparasyon kou a, nan tout kijan l te mijote, etc. fè m toujou di, pa egzanp, moun ki ekri liv sa yo, fè yon jan pou nou reyedite yo. Paske gen anpil jèn timoun k ap tande m la a, malerezman, yo pa konn sa m ap di a, paske non sèlman liv yo pa disponib ankò, dezyèmman, pa gen moun ki pale yo de sa, paske tout nèg ap fè nouvèl, tout nèg ap kreye nouvèl, kounye a se yon afè de rezo sosyo sèlman, alòske gen de bagay ki te klèman eksplike kisa k te pase. Donk lè sa a, omwen, olye w chita chak moun ap envante yon bagay sou rezo sosyal, men lè sa a, w a konnen gen yon liv ki te ekri, kote ke te genyen yon pwofesyonèl ki te pran san l, ki prezante w yon reyalite ki te, m ta ka di, ki t ap pase ann Ayiti nan peryòd sa a, pou ke timoun ki gen 25, 35 an k ap tande m la a, pou ke yo konnen sa yo. Men fòk gon moun ki di yo ke liv sa a te egziste. Paske jodi a nou pa fè sa, nou jis chèche yon bagay la, nou fè yon buzz sou li, nou kreye sansasyon an, epi tout nèg ap, sa k ap detwi lòt, sa k ap aplodi lòt, etsetera. Se konsa nou fè l. Men fòk timoun yo al li de bagay ki te pase, e kijan li te konsevwa, jiskaske li rive egzekite. Lèzetazini ki genyen, n ta ka di, part de responsabilité l nan mizè ayisyen. A wi, li gen part de responsabilité l nan mizè ayisyen. Paske, ann di ke ou deside w ap enpoze ejemoni w sou yon peyi. E Etazini ki mete nou anba zesèl li a, enben li menm tou, li mete nou nan sa tou. Li menm tou, li mete nou nan sa. Vin jwenn ke majorite ayisyen k ap pale, premye bagay pou l rale, pou l santi l konfòtab, se ke li gen yon blan k ap sipòte l. Li byen a yon blan. Gon blan k di l l ap ba l pouvwa. Menm si w wè Ayisyen pran pòz nasyonalis, li pran pòz patriyòt, etsetera. Non. Li gon, fò l chèche yon blan. L ap chèche, kòmsi m ta di w, yon bagay ki pou kore l, e li p ap lòt ke yon blan. Chak Ayisyen ap chèche yon blan. Oke? Men mentnan, an nou kite ankèt lan kontinye fè chemen l, m pataje dè eleman avèk nou, nou ka toujou reflechi sou yo. Men antretan, nou genyen yon kantite antite o nivo de la sosyete sivil e o nivo de la klas politik ki di y ap chèche yon solisyon. Antite sa yo di y ap chèche yon solisyon, e pa bliye m fè plizyè emisyon sou sa deja, e menm lè prezidan Jovenel Moïse te ankò la, ankò vivan, ankò o pouvwa, mwen te toujou mande moun ki nan opozisyon yo, e quelle est l'alternative à Jovenel Moïse? Yo te toujou reponn ke Jovenel Moïse ale pou 1, yo gen yon gouvènman k ap monte pou 2, epi yo gen yon fèy de wout pou ke gouvènman sa a pral vin egzekite plap plap. Nou rann nou kont ke se pa sa. Mentnan, li ka toujou posib ke kontèks yo, yo diferan. Men menm si kontèks yo diferan, n ap dakò avèk mwen, e se vre se politik, men m ta ka di brase lide k ap fèt pou pèmèt ke nou pwopoze sa k ap fèt la, e pou mwen, li pa t oblije pran tout tan sa a veritableman. Menm lòske, pa egzanp, mwen tande entèvansyon Evans Paul ki di ke li panse ke pa desans, priyorite a te ka toujou akòde a l'organisation des funérailles de Jovenel Moïse. Epi apre sa, nou ta ka toujou anvizaje yon konsansis entè-ayisyen ki pou pèmèt ke nou debouche sou yon solisyon ayisyèn de la crise. Men les deux se valent, KP. Sa vle di, tou lè de ka toujou fèt, paske la nature a horreur du vide. Paske menm si se te yon prezidan ameriken ki te sote, pa egzanp, nan, anfen, yon avyon ta kraze avè l, w ap wè y ap toujou fè yon fason pou ke vis prezidan an gentan ranplase l le menm jou. Ok? Vis prezidan an t ap gentan ranplase l le menm jou. Se pa san rezon k fè ke ou p ap janm wè ameriken genyen prezidan l ak vis prezidan l nan menm avyon an menm tan. Ok. Sa se yon mezi de prekosyon, de bagay konsa. Ok. Donk nan ka sa a, kòm moun ki te sou pouvwa yo, yo fè tout fason pou yo detwi tout enstitisyon nèt, ki vin fè ke pandan Jovenel Moïse mouri la a, ou pa ka jwenn ankenn opsyon. revolisyon enstitisyonèl. Paske yo te kraze tout enstitisyon yo. Alòske se yon bagay ki t ap ekstrèmeman senp, lalwa prevwa, oubyen lakonstitisyon, si prezidan pa la, men, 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 enben, tout opsyon pou te ranplase prezidan an, se de manyè enstitisyonèl. Vwala ke nèg yo kraze tout enstitisyon yo, ou pa menm ka panse a dè enstitisyon, a dè opsyon enstitisyonèl, se nan eseye gade, jwenn konsansis. Ayiti se yon peyi ki toujou nan yon rechèch de konsansis ak tèt li. Paske tou senpleman nou pa kwè nan enstitisyon. Nou pa kwè nan enstitisyon, nou fè yon jan nou vasalize yo, nou detwi yo, nou kraze yo, nou elimine yo, etsetera. E chak lè nou fè sa, nou wè sa k rive nou. Gade, gade, gade opsyon Claude Joseph pou rete sou plas, opsyon Doktè Ariel Henry pou rete sou plas, men tout bagay sa yo, sa k ba yo kò, sa k ba yo vi, se jisteman paske pa gen ankenn bagay ki sòti. Si le lendemain de assassinat Jovenel Moïse, oubyen le surlendemain, te gentan genyen yon gwo akò ki te jwenn epi yo te pwopoze yon bagay, enben, Madan Lalime pa t ap gentan di se Claude Joseph li vle pou chèf. Epi, apre sa, bagay la kòmanse vin frèt. Pop Lambert, Joseph Lambert antre nan batay, epi apre sa, jiskaske w vin rive, kominote entènasyonal vin pou ke Doktè Ariel Henry monte yon gouvènman. Sa vle di ke se tatonman ki bay li, wi. Se tatonman an ki bay li. Kounye a, pwobableman nou pral di, wi, men atansyon, nou pa ka fè bagay la nan tèt cho, nan prese. Men ke n te di n te pare. E ke chak lè yo te mande nou, si Jovenel Moïse demisyone jodi a la, sa k ap fèt? E ke n te di demen maten n ap nèk rete nou, nou ofri nasyon yon altènativ, tout moun ap wè se li ladan l pou yo antre. Kote l? Kote altènativ sa a? Kote altènativ sa a? Se pa di m di ke nou pa t genyen l, men m mande kote l, paske m pa wè l. Ok, kounye a, anpil diskisyon ap fèt, e reyinyon pou vin gade sa k ap fèt, etsetera. Yo envite yon pakèt moun. Ankò yon fwa, m resevwa yon lèt kote yo envite m, etsetera. Mwen di, ekout, mwen m eksplike sa deja an piblik. Kontribisyon pa m nan, m ap bay li dèyè mikwo a la. Nou pa bezwen envite m vin nan diskisyon, m pa prale. M pa prale. Ok? Mwen genyen kontribisyon pa m ke m ap bay chak jou, 2 fwa pa jou dèyè mikwo a. Gen anpil bagay m ap di, gen anpil bagay mwen te konn di, si omwen nou te teni kont de yo, nou pa t ap la a. Poukisa m ap di l, gen dè santèn de milye de moun k ap tande m? Ok, nou pa pran l an konsiderasyon. Kounye a, lè pandan 20, 30 moun reyini, se lè sa nou pral pran l an konsiderasyon? Se lè sa nou pral pran l an konsiderasyon? Non. E, ekout, anpil nan nou se dè kwonofaj, men mwen menm, n ap eskize m, e m pa enterese pèdi tan m.